Pou mwen menm, sa m te swete m te konnen, m te swete ke m te konnen imedyatman mwen fin fè pitit ke m vrèman pa gen tan lib pou mwen ankò. Ok, se sa sèlman m te swete m te konnen. Avèk yon timoun ap kriye, timoun depi w tande l kriye, tout nanm ou vole, ou pa ka benyen, pran le swen pou benyen, ou pa ka pran swen tèt ou. E m te swete ke m te konn sa yo avan. E n ap pase nan next question. Si w te ka chanje yon bagay de motherhood, kisa l t ap ye? M pa reponn kesyon sa. Mwen menm si m te ka chanje yon bagay de motherhood, m t ap di tout manman pran pasyans avèk timoun yo. Pa di yo nenpòt bagay, eseye konprann yo. M konnen pa egzanp nan kilti ayisyèn nan, nou souvan panse ke timoun yo, nou pa bay timoun yo vwa. Nou pa bay vwa timoun yo enpòtans. Nou souvan di timoun nan, se sa m di an pou w fè. Nou pa vrèman pran pasyans, nou pa vrèman tande sa timoun nan gen pou l di. Nou pa vrèman ouvri yon pòt pou timoun nan santi li alèz, si li gen yon pwoblèm pou li vini kote nou, pou li eksplike nou kisa ki ap travèse l. So sa m ta renmen chanje, se fè manman konnen ke timoun nan ap viv tou, l ap viv sou tè an, e gen yon pakèt paran ki pa panse ke timoun konn strese, wi, timoun konn strese, timoun gen strès tou, espesyalman n ap viv lan yon vi kote ke nou ap tande yon pakèt timoun ap komèt suisid, suicide in English. So, nou konnen ke se yon moman ki trè difisil, and m ta anvi ankouraje tout paran pou yo pran plis pasyans e pou yo ouvè, pou yo plis ouvè, pou ke timoun nan ka santi si l ap travèse yon bagay ki difisil, pou timoun nan ka santi ke li alèz pou li vini kote paran. So, se sa mwen t ap chèche. Ok. Ok. Men menm sa m te ka di nan sa, sa m te ka chanje nan motherhood se jan m leve timoun mwen yo. Nan sans m ap di w la, m tande anpil moun, jan moun lòt moun ap di m kijan pou m leve timoun mwen, and mwen tande sa yo di a mwen fè l. Sa m pa t ap, pou m, si m ta refè sa ankò, m pa t ap leve timoun mwen jan lòt moun di, but jan m santi ke l ap k ap bon pou mwen, pou m leve timoun mwen, se sa m t ap chanje. Paske jan m wè m leve timoun mwen, se pa konsa m te vrèman vle leve timoun mwen, se plis ke tande sa lòt granmoun ap di, jan lòt granmoun te konn leve timoun yo, and mwen m ap panse ke se sa k ap bon pou mwen, pou mwen avèk pitit mwen, but non, sa m t ap chanje, non, m t ap chanje nan jan m vle leve timoun mwen konsa pou m ta leve l. Yeah, well, alright. Pou mwen menm, èske m gon bagay m t ap chanje? Mwen pa vrèman kwè. Paske chak moun leve timoun ou jan ou kapab, ok? Motherhood se pa yon bagay ki fasil. Se yon lit li ye, se yon konba. Dèfwa, sa pral depan de imè ou jodi an la, ou gen dwa jodi a ou dwa dou, ou poze, epi apre kèlke segond, ou fache yon moman. Ok? Ou fache yon moman. Timoun nan konn fè w fache. E dèfwa tou se vibe negatif ke ki deja nan lavi ou, ok, w ap rankontre. Men dèf, nou jis, nou imen, nou konn fache, nou fè timoun nan de bagay nou pa dwe fè li, swa nou rele sou tèt li, nou fè l al chita, dèfwa lè timoun nan vrèman clingy, li vle kole sou ou, kole sou ou, epi ou menm ou bezwen yon ti tan, yon ti tan pou ou sèl, ou fè timoun nan al chita, swa ou fèmen pòt, sa li yon ti jan, li fè kè w fè w mal, men se la nati, bagay yo se konsa yo ye, vrèman, m pa gen anyen m pral di, ke m pa gen anyen m te ka chanje vrèman, paske tout moun, ou behave jan w kapab, ou konpòte w avèk timoun ou jan ou kapab, ok? M ap pase nan pwochèn kesyon. Ou pa konn santi w koupab paske w manke fè yon bagay pou pitit ou? Souvan. Souvan. Pa egzanp, pi piti an, paske li piti, e li nan tete toujou, so m pase plis tan avè li. Pli gran an pa vrèman konprann sa k ap pase a, paske li abitye avèk manman l, kounye la li wè gon lòt ki vini, tout tan m avèk pi piti an, m ap eseye m ap eseye pou m fè l grandi ou kwa. So li pa vrèman konprann sa, so lè li vin sou mwen, dèfwa m ti jan di li, al chita, al chita, al chita, pa kounye a. So sa konn fè m tris aprè, paske m santi ke li, tan m te konn pase avè l la, m pa gen tan sa ankò, m oblije divize tan an avèk li menm e ti frè l la. So, wi. E ou menm Kevin? Ou pa konn santi w koupab paske w manke fè yon bagay pou pitit ou? Wi, men sa konn rive m souvan. Paske nan moman sa, m poko konn kondwi, so gen de lè timoun yo gen yon bagay yo konn bezwen, and then m santi ke m mare paske m pa ka kondwi pou m al achte bagay la yo bezwen an, or oubyen yo bezwen sòti, yo bezwen al jwe, al nan park, and then m pa ka fè sa, m santi m sa fè m mal anpil. So, you know, yeah. Ok. M panse, pou manman, manman gen anpil egzanp li te ka bay. Anpil, anpil egzanp. Dèfwa, jan m sot ap pale talè la, dèfwa timoun nan tèlman atache avè w, li vle se bò kote w sèlman pou l rete. Ok? Ou vin pa gen vi prive. Ou nan bathroom, timoun nan bò kote w. W ap fè bezwen w, timoun nan bò kote w. Lè konsa, ou oblije fè timoun nan sòti, se ou ba l yon gwo rèl pou l sòti. Defwa ou gen dwa yon kote sa w ap pale, ou pa vle pou timoun nan tande konvèsasyon sa yo. Men se anba bouch ou li vle rete, ou oblije fè yon rèl sou timoun nan. Si se yon tap li mande, ou ba l yon tap, ou ba l yon fese. Ok? Ou ba l yon fese. Men apre, sa fè w mal. Men sa fè w mal, men se konsa sa bagay lan ye, se konsa, se lanati, se konsa pou nou leve timoun nan. Defwa, manman an tou, li konn bezwen yon ti tan pou kont li. Yon ti tan pa l, li konn bezwen l. Defwa lè w manke l, defwa ou oblije yon ti jan egoyis nan sans sa a. Ou tèlman wè ou bay timoun nan tout tan w, tout tan, tout tan w, men yon lè tou ou konn ap bezwen nan telefòn. Ou konn ap bezwen pale avèk yon zanmi w nan telefòn. Timoun nan tèlman pale anba gò nan telefòn nan, ou vin pa ka menm tande vwa w ke w ap pale avèk moun nan. Lè sa ou fè timoun nan al chita. E aprè, ou vin wè timoun nan se paske li vle rete bò kote w pou timoun nan li pran w pou yon pwotektris. Ok, se ou k ap pwoteje li vle rete la bò kote w. Men dèfwa, ou konn bezwen yon ti tan, ou fè yon ti bagay ki fè w mal aprè. Ok? Pwochèn kesyon an se, èske timoun nan pote chanjman nan vi w? Èske timoun nan pote chanjman nan vi nou, medam? Anpil chanjman pou mwen menm. M gen plis pasyans. M panse ke m gen plis lanmou nan kè m. E sa fè ke mwen travay pli fò. Mwen tounen back lekòl, mwen fè plan pou futur mwen e tou sa, mwen fè yo poutèt pitit mwen. Sa fè ke m pa ka jis chita pou m tounen yon ipokrit, pou m ap di timoun nan fè yon seri de bagay, mwen menm mwen pa fè yo. So, sa pote anpil chanjman lakay mwen, mwen tounen back lekòl, jan m di nou an, e mwen gen de pwojè ke mwen genyen, jis pou m make sure ke pitit mwen gen yon bèl vi. Ok, e ou menm Kevin? Mwen menm, oh wi. Timoun pote anpil chanjman nan vi m. Yo fè m chanje jan konpòtman m, jan m te konn ye lè m te jèn, jan m te konn al nan klèb, gen anpil bagay m te konn fè. Gen anpil jan m te konn abiye, kounye la m vin gen timoun, m vin konnen ke gon jan pou m konpòte kò m, paske gon bagay, you know, m ap leve timoun, so gon jan m ta vle pou yo wè kijan m ap, on egzanp, m vle pou yo wè on bon egzanp. Nan ou menm. Yes, nan mwen, exactly. So, yes, yo pote anpil chanjman, anpil bagay m pa t konn fè, e m te konn fè, so m chanje anpil, anpil, anpil. Ok. Yeah, pou mwen menm, wi, timoun nan, li pote chanjman nan vi mwen. Premye bagay, premye chanjman, li fè m vin renmen moun plis. Paske, imedyatman ou vin manman, ou vin tèlman care, ou vin plis imen, ou renmen moun, ou pa ta renmen fè moun mal. W ap make sure ke ou ale nan yon egzanp, yon dwa chemen. Paske ou konnen yo di, tout sa ou fè, li rete pou timoun ou. Sa vle di w ap make sure ke ou pa fè moun mal, ou pa fè yon seri de bagay, ou vin renmen moun plis. Epi pou jan ou vin wè lavi presye, ok, kounye a ou pa ta renmen pou pyès moun vin malalèz akoz de ou menm, yon moun ap soufri akoz de ou menm, e sitou ou gen pitit, moun sa ou pral fè soufri an, se pitit yon moun li ye tou. Depi w vin manman, li vin fè m chanje. M te toujou renmen moun, m vin renmen moun plis, m vin konprann moun. Lè moun fè yon bagay, m pa kouri al jije, m di bon petèt li te gen dwa nan yon bad mood, ok, de mauvaise humeur, ça va, ça va passer, ok? Li.